Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Byenvini sou chanèl la nan dezyèm videyo nou pral pote pou ou kòman ou kapab achte sou sit sa ki rele Shein nan. Nou te fè yon premye videyo pou nou te esplike ou, pou nou te pale ou enpe de Shein nan. Ebyen kounye a nou pral pase nan pratik kòman nou kapab achte sou Shein. Premye bagay ke mwen menm mwen toujou enterese nou lè n ap achte sou yon sit, nou wè ki gen yon app e konekte e telechaje aplikasyon an pou nou kapab fè acha nou, m te kapab di w pi byen. La, nou prale dirèkteman nan Play Store oubyen m pa konnen si se iPhone, ale nan magazen ki sou telefòn ou an. Nou prale. M ale nan Play Store, la, m pral tape mo kle a ki se Shein. Bon, m te deja ekri la, men ni, se ni la, ok. Nou wè la, otomatikman m rive nan Play Store, bon, kòm mwen te gentan te genyen l deja, e yo wè yo mande m pou m fè mizajou ladan l. Bon, m poko, m ap fè mizajou, ok, m ap fè mizajou a, l ap pran ti tan, epi, e lè m fin fè mizajou a, m pral montre nou kòman nou kapab parametre. Ok, kounye a la nou fin telechaje, nou fin telechaje aplikasyon nou, men kòman aplikasyon an prezante, men ni la, kounye a nou pral monte sou aplikasyon an pou nou kapab e non sèlman parametre kont nou e ankò kòmanse fè rechèch pwodwi e rive nan òdè pwodwi nou. La, m pral klike dirèkteman sou aplikasyon an. Lè m rive la, ban mwen, ok, men kòman l ap prezante, l ap prezante konsa, ok. Aprè, li prezante konsa. La, kounye a, nou gen yon premye ikon ki se achte, nou gen yon dezyèm ikon ki se kategori, kote ke nou kapab chwazi kategori pwodwi ke nou menm nou bezwen an, ou wè, men tout lis kategori yo la. E twazyèm nan ki se nouvote, se nouvo pwodwi yo mete sou e yo mete sou platfòm nan, sa se fil d'actualité, fil sou diferan tip de pwodwi ki genyen yo. E ankò nou genyen mwa, se la nou pral kòmanse parametre, m te kapab di w kont e Shein nou an pou nou ka kòmanse achte. La, ok. Si toutfwa ou menm ou ki poko gen yon kont, nou prale la, nou prale kote ou wè k make ki gen ikon paramèt lan, nou pral seleksyone sou ikon paramèt la. Yon fwa ke nou fin seleksyone sou ikon paramèt la, ou wè premye opsyon yo ban nou la, se konekte ou enskri. La, mwen menm, si toutfwa ou menm ou gen yon kont sou Shein deja, ou ka toujou konekte sou li, men si toutfwa ou poko gen yon kont, ou bezwen pou enskri sou platfòm nan dabò. Pou enskri sou platfòm nan, kounye a la, mwen sou enskri la, m pral tape sa. La, m deja gen yon email ki konekte, mwen deja gen yon email ki konekte, mwen prale, m te kapab tou antre yon modpas pou m kapab genyen kont Shein mwen an. Ok, alò, m pral fè sa, m p ap ka kite nou wè sa m ap fè a. E modpas la, e pou rezon sekirite, m ap koupe l la. Aprè, lè m fin enskri avèk modpas la, lè m fin mete modpas mwen an, m ap kapab remonte avèk li pou nou. Mwen fin kreye kont mwen an, kont mwen an vin ok la kounye a. Alò, youn nan rapèl m ap fè pou nou, lè n ap kreye kont lan, lè n ap itilize email lan, yo genyen yon kòd de notifikasyon y ap voye ba ou pou kapab, m te kapab di w kreye kont ou an. La kounye a, m ka ale la nan paramèt la toujou. Ok, mwen ka toujou ale nan paramèt la pou m ale, ok, kreye yon adrès. An pou di, ok, m chwazi adrès sa. M chwazi adrès sa, ok, m deja mete l deja. La, m genyen, ok, gérer mon compte, lye a, m mete li, se Ayiti. Aprè sa, ou genyen lang lan, ou chwazi ki lang ou vle. Bon, la yo ban mwen 3, espanyòl, pòtigè avèk anglè. Aprè sa ankò, sikilasyon, monè ke w vle achte a. Ou chwazi monè ki bay, men sof ke la, ou p ap jwenn goud. Ou p ap jwenn goud. E ou, bon, m panse monè ki plis favori pou nou an, se dola US la. Ok. La, lòt bagay ankò, sa se lòt ikon ke w kapab kontakte yo. Ann di la, kisa nou wè la, nan kontakte a, ay tout, m te kapab di w platfòm kote yo gen yon kont ke w ka kontakte yo. Sitou ou menm ki se yon enfliyansè, Ou bezwen genyen de kòd pwomosyon, ou bezwen e pou Shein kapab ba ou rad. Bon, si toutfwa nou te ankouraje m, nou te gen plis abòne sou chanèl mwen an, konsa m te kapab fè kòb avèk Shein tou, ok. La, nou pral tounen kounye a la. Nou pral tounen kounye a. Lè ou, nou prale nan akèy la. Nan akèy la, ok. Ann ale pito nan kategori. Nou prale nan kategori pito. La, mwen nan kategori. Nan kategori, kisa m ta pran la? E, bon, èske, bon, se plis fi, wi, ki te mande m videyo sa yo. Pou vi ke se plis fi ki te mande m, ban m ale nan, e, ok, ban m ale nan, ok, bon, m deja nan women deja, ok. Ya, m ale nan close. Ok, ann di, m ap chwazi, e, fò m chwazi bèl ti bagay pou nou, ban m chwazi ki bèg. Medam yo renmen ti bagay sa yo anpil, ok. Ban m di m ap chwazi bèg sa. Ok, bon, ala, ban m ale nan lòt pwodui, paske gen kèk lòt bagay ke m bezwen montre nou. M bezwen montre nou, ban m ale nan, ok, m ale nan, ok, m ap pran jeans skinny. M ap pran jeans, skinny jeans, ok. La. Ok, ban m pran sa pou mesye yo, la. Pran sa. Kounye a, m fin gade li, m fin gade tout bagay li, si m renmen l. La, mwen ajoute li nan panye mwen. M ajoute l nan panye mwen. E lòt bagay ankò ki genyen sou Shein, bon, m pral montre nou sa lè kounye a. Sa ke nou ajoute nan panye a, sa pa vle di ke se li nou pral achte. Nou ka toujou ajoute yon pwodui nan panye nou ke nou pa achte pwodui sa. Men esansyèl la, ou dwe ajoute l nan panye. Kounye a la, sa se kote ou kap chwazi ki size ou vle, small, medium, large, XL large, m chwazi large. E ankò lòt bagay ki genyen, si toutfwa te gen plizyè koulè nan sa, yo t ap ba w kote pou w chwazi koulè ke w bezwen an. Mwen ajoute li nan panye m. Ok, la mwen ajoute l nan panye m. Otomatikman m fin ajoute pwodui yo nan panye m. M wè la, si w al gade nan panye m nan, w ap wè m gen 43 pwodui diferan ke mwen ajoute nan panye m. Kounye a mwen prale, kounye a, ale nan panye a. Mwen ale nan panye a pou m al chwazi sa ke mwen ap achte yo. Kounye a, men sa ke m te chwazi yo. Ok, nou wè tout sa nou wè flèch sou yo a, se sa ke mwen prevwa seleksyone yo. Ok. Ban m di, m ap pran sa. Ok, m ap pran sa. M deseleksyone sa yo. M deseleksyone sa. Ok, sa mwen deseleksyone yo, se sa ke m pa bezwen, m pa achte ankò. Wè. Ok. M ap pran sa. Ok, m ap pran sa. Ok, m ap pran sa, ok. La, ok. M gen 32 nan panye a la, fò m retire ankò. Fò m retire ankò. Gen twòp. Ase. Ok, m oblije deseleksyone tout yon fason pou m ka, m gentan seleksyone twòp. M pran 1, m pran sa, m pran sa. Ok, mwen pran, m chwazi 3. Ok, chwazi 3, valide. Ok. Ok, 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 ok. Peye 30. Ok. Ok, ok. Kounye a, ann ale nan pwodui sa. M prale nan pwodui sa. M ale, m klike ladan l la. M pral fè montre nou yon bagay ki gen nan Shein nan. Ann di m ap chwazi laj la. Ok, m pran laj la. Ok, lòt bagay, lòt aspè genyen se guide détail la. Ou prale detay. La, ou prale pou al chwazi size ou menm ou bezwen. Ann pran egzanp, si senti w e yon lajè, paske se avantaj sa li genyen. Ou kapab pran An nou di kantite santimèt senti w ye, kantite santimèt, ann pran egzanp pou moun k ap mete, k ap achte mayo oubyen chemiz yo, kantite santimèt do w ye, tout bagay sa yo. Lè sa ou chwazi rad la sou size ou dirèkteman. La, kounye a, an nou tounen la. Kounye a, an nou tounen la, nou prale peye kounye a la. Nou wè mwen te chwazi 3 pwodui, 3 pwodui sa a. M prale, ok, sa ke m te pran yo la, m pral peye yo. Ou wè la, men sa, men, oh, sa m te pran anpil nan sa. M pran, oh, m pran 32 wi. Anpil wi la. 32 atik wi m gen nan panye a la. Ok, fò m deseleksyone li. M bezwen pran, m gen twòp. Ok. Men sa m ap fè. Men sa m ap fè, m ap ale nan panye a, pou m gade pou m wè. Kantite. M seleksyone twòp. Ok. M seleksyone twòp, mezanmi. M seleksyone twòp. M pran sa. Ok. M pran sa. M pran sa. M pran sa. Ok. M pran 4. Ok. M pran 4. Ok. La, m prale, se kote nou pral pase a la kès kounye a. Se kote nou pral pase a la kès. La, m deside, ban m di m ap peye pa yon debit kat. Debit kat mwen. La, m prale, m al valide. Nou wè? Total koli a l ap koute mwen 152 dola 38 santim. La, m prale. Ok. Di m shipping address, enter. Ok. Yo di m adrès shipping mwen an li enkòrèk. Alò, sa k fè yo di m li enkòrèk, se paske gen yon, m te kapab di w, avantaj yo bay shipping e yo bay yon livrezon gratwit. La, m p ap ka benefisye livrezon gratwit sa. Rezon an, se paske mwen mete yon adrès ki se Ayiti. E sa ke mwen rekòmande nou menm ki vle achte sou Shein, le pli souvan nou kapab itilize yon tranzitè lokal. Nou ka itilize yon tranzitè. Wè, yo di m sorry. Donk, wè, ok, yo p ap kapab livre nan adrès sa. Sa vle di, wè sa adrès mwen mete a, li pa nòmal. La, kounye a, sa ke nou kapab fè, nou ka chwazi yon adrès, ann di mwen chwazi USA. Ok, m chwazi eta. Ok, se an anglè li ye, m ap mete United. Ok, United States. Ok. La, wè, ok. Alò, pou chanje adrès la, e pa sèlman peyi a pou chanje, fò w chanje, m te kapab di w aryè kòd lan, e fò w chanje e vil la, tout bagay. Alò, nan yon lòt videyo m ap fè pou nou, m ap montre nou kòman nou kapab itilize adrès yon adrès Etazini pou nou kapab voye koli a. N ap itilize yon adrès Etazini pou nou kapab voye koli an e de Etazini, nou menm, e transpòtè lokal sa yo, yo menm, y ap pote l pou ou an Ayiti. E sitou ou menm ki Sendomeng, bon, mwen panse ke e kapab gen sèvis livrezon pou an Repiblik Dominikèn. Paske nou konnen, bon, prèske tout sa nou bezwen se Sendomeng li ye. Alò, m santi videyo sa long anpil, men m ap fè yon ti pase men ladan e m ap vini ansanm avèk plis detay. Nou pral montre w nan pwochen videyo a, n ap montre w kòman ou kapab itilize yon tranzitè lokal pou pran koli an ap sòti Lachin pou antre Etazini oubyen Kanada. Sa depan de ki kote ou menm ou gen yon tranzitè lokal la. Lè sa, y ap ka pote l pou ou dirèkteman an Ayiti. Deja mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.